cheri, m ap rele w. Pa moun zanmi. M rekonèt ou. Sa m gen bèl vwa. Yo, sa k pase? Yo deplase devan m nan zanmi. Gade m pa manyen w la. Deplase w devan m nan zanmi. Yo, deplase w devan m nan frè. Deplase devan m nan. Oh cheri a, rantre non bebe. Kòman w ye? M anfòm. Kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm. M anfòm. Kisa non? Mèsi. Sa k pase menm? Bon cheri a, men sa m pote pou ou. Oh mèsi. M pa janm wè w ti. M la, m anfòm. Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. Ok, sa w regle menm? Mwen pa la cheri a. M pa janm sere non. Konnen m pa wè w, m pa sere. Ou pa di m non, sa w regle pandan tout jou sa yo m pa wè w? Ou konnen m travay, fè ti aktivite. Yo, Ricky, sa ki la menm? Wi, frè. Oh, pa di kontwòl ou menm non menm. Ah, mwen menm poze menm, m pa mache menm. Yo bay kontwòl bwèt mwen. Bwèt, m pa konn depi kilè mwen misye non menm. Ah, bon, misye ka brile kèk bagay, kèk bagay. Bon, men misye tou vini la, menm. Wi, vre wi menm. Ah, mesye, m konnen, m di nou mesye, m gen pou m pati. Gen pou pati? Wi. Kote w prale la? Kilè w ka fè sa? Yo ban m randevou la menm pou m vin pran paspò m nan. Oh. Men kilè? Yo ban m randevou a, men m pa oblije kòmsi pou m di nou men kilè mesye, men pou m di nou yo ban m randevou. E sa e prensip wi menn, ale. Byen oke mesye, m ap rive bò kot menaj mwen la mesye, m pa rete non. Ale? Ah, m pa ale mesye, m pa rete non. Byen oke. Ya. Mesye, fè kè nou kontan. Oke. Frè. Ou rete menm manm fi? Ah, ou konnen, m te nan lari epi m te oblije wè w. Ah, ok. Sa w regle? Ban m nouvèl ou non. M konnen cheri a. Menm jan te konnen m nan, m la m poze. Ah, w pa fè bri ditou non? Non. M konnen depi w vin nan yon ti zon kote m. Ki bò sa? Se m vin pran w? Wi. Kiyès sa? Al ouvè pou mwen. Bon, m al ouvè pou ou. Kisa? Oh bebe, kòman w ye cheri? Chita non cheri. Ban m met sa la. Sa rive, dat ou di m w ap vin nan pa janm vini. Sa k pase? Li reponn an tou. Kòman w ye? M anfòm. M la m poze. E ou menm, kòman w pase jounen w? Kòman tout bagay ye? M anfòm kanmenm. M la m poze m. Lè je fè cho cheri. M bliye. M bliye deja. M t ap prezante w zanmi m. Zanmi? Yeah. Sè m, zanmi m, besti m, tout mwen menm. Yeah. Sa n vin fè pale a, oh oh. M konnen w pa timid, besti. Ni ou menm tou. Mwen nou pè pale. M ap vini cheri, m pral pran bagay dèyè a m ap vini. Non, m ap vini. Ou konn kijan bagay la ye. Se sa. An palan de sa, ou vrèman ke. Kòmsi, kòmsi anvan l vini, m pa konn si w ka gentan ban m nimewo w, kòmsi pou n ta pale plis. Mwen panse fò w ta mande l avan, m pa vle pou sa gen yon pwoblèm aprè nou, konprann? Se yon nèg zanmi m li ye. Sa pa pwoblèm. M ap di l ban m nimewo san otorizasyon. Sa pa pwoblèm kòmsi si w ta ban m nimewo w. Ebyen ok, kòm ou fòse, m ap eseye ba ou l, ou kapab mete nimewo a. Ok. N ap pale plis? Ya, n ap pale plis. Bon, sa k gen la? O cheri, m tande toujou sansib, ou gen pale. Bon, pou mwen, bagay ki te gaye nan kizin nan, m te tou di ban m manje. Ou pa anvi fè travay? Ah, poukisa pitit? Kot manmi? Manmi pa la non, ou konnen kite m la epi. Ou kòm ankò wi. Epi dat bebe te di l ap vini an li potko janm vini. Apa bebe a vini kounya a, ann jwe. Wi, sa pa blag non pitit. Cheri, mwen bagay mwen vin di w. Sa ye la bebe, dat ou di w ap vini ou pa janm tou di w gon bagay pou di m ou pa janm vle di m kounya la w ap di m. Pa sezi non cheri. Sa ye la? Cheri, ou konnen m gen pou m pati. Sa w gen pou fè? M gen pou m pati, m gen pou m vwayaje. Kilè? Bon, dat bagay sa te an pwosesis ou pa t janm di m sa kounya la, lè bridsoukou konsa w di m kilè ou pral pati sa la? Bon, yo gentan ban m randevou pou mwen mete paspò a. Tèt chaje mezanmi. Bon, dat m ap, oh, m pa renmen sa non. Men malerezman m ap aksepte. Ah, ou konnen depi m rive lòt bò a cheri, ou konnen fòk m ap antre, m ap antre cheri. Oh, m pa renmen sa non. Byen cheri, m pa vle kenbe w, m pral ale. Ou pral ale? Ebyen n ap pale pita? Dakò, bizou. Bye. Orevwa. Pran swen ou, dakò? Ok. Bye. Dakò, bebe. Chita, pitit, chita. Bon, bon ti gason m gen wi. Sa m wè la. Ti wè? Se yon ti diri san pay.